Kote prezidan peyi a Izo? M ta renmen yo di, men Izo ap debake nan Dèlma 33, n ap wè tout ap kouri. Se yon bann lach. E se yon bann lach yo ye. Yon bann lach. Fè apèl a nèg ki gen zam yo, Babekyou, Izo, Ti Lapli, avèk Vitelòm. M mande Izo, m mande Ti Lapli, m mande Vitelòm, m mande Babekyou, silvouplè, opozisyon an danje. Mwen menm m pa janm goumen, lòt jou se di, se pawòl di w gen. Men lapolis brake zam sou nou, yo di nou p ap sot nan espas la. Kòm m konn se nèg sa yo otorite, m fè apèl a otorite yo vin sove nou. Nou pa ka soti non. Nou pa wè depi konbyen tan la lapolis di nou pa ka soti. Kote mesye k ap dirije peyi yo? Kote prezidan peyi a Izo, Ti Lapli? Se nou k chèf. Vin delivre nou non. Vin mete nou deyò. Lapolis di p ap mete nou deyò kote n ye a. E nou pa vòlè, nou pa asasen. Mèsi anpil. E jodi a nou wè sa k pase a. Mwen, mwen kalifye l de tantativ kidnaping. Yon chèf de lopozisyon.